Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, espesyalman nou menm ki te reveye, ki te kanpe nan douvanjou sa a pou nou lapriyè 3 zè nan douvanjou nan Brezil, epi tou nan lòt kote. Mwen vle pataje nou yon eksperyans tris nou te wè poutèt bandi, poutèt yon sitiyasyon ki te rive. Mwen t ap fè konvèsasyon ak Esther, madanm mwen, e li t ap fè atansyon espesyalman anpil medam nan sèvis thérapie de l'amour. Lè sa a, li te dyaloge ak yon fanm ki te di l, Esther, pwoblèm mwen se timoun mwen, se mari m, se fanmi mwen. Esther te di l, men, e ou menm, èske ou pa kwè ke Jezi se avè w? E li te di l, wi, mwen kwè, men mwen genyen tèl lòt tèl pwoblèm. E an menm tan, fanm sa a t ap blame pwoblèm li t ap genyen. E Esther te poze l yon kesyon, konbyen tan ou deja nan legliz? Li di, 30 an. E lè Esther te di m sou tout bagay sa yo, mwen te panse, Bondye mwen, deja gen 30 an, fanm sa a deja nan kay ou, e moun sa a potko konnen w. Moun sa a potko konnen w. Poukisa? Poukisa? Tout bagay sa yo ap rive. Anpil moun ap panse ke Bondye se enjis, men se pa konsa. Men sitiyasyon k ap rive, se sa. Malerezman, majorite moun ki ale nan legliz evanjelik, enkli nan legliz inivèsèl, paske fanm sa a, sa se yon manm de legliz inivèsèl. Yo vle rezoud pwoblèm yo ap pase. Yo p ap vle konnen, fè yon eksperyans ak Jezi. Sa se yon pwoblèm. Yo vle sèlman gen solisyon pou pwoblèm yo. Yo p ap vle fè yon eksperyans ak Bondye. Pa egzanp, nou menm ke nan moman sa a ap patisipe nan live sa a, ou konnen, ou gen konsyans ke Bondye egziste, wi oubyen non? Li evidan. Ou gen konsyans konsa. Lè sa a, si ou gen konsyans konsa, atravè konsyans konsa, ke ou bezwen sipòte lafwa, ou bezwen mete lafwa ou. Si pwoblèm w ap pase, si ou potko resevwa rezilta sou tout pwoblèm w ap pase, si ou bezwen rezoud kèk sitiyasyon difisil w ap pase, pa gen pwoblèm, paske ou va konnen ke Bondye egziste. E si Bondye egziste, l ap wè tout sitiyasyon w ap pase. Lè sa a, ou bezwen konprann ke kit ou deja rezoud pwoblèm ou, kit ou potko rezoud pwoblèm ou, Bondye se avè w. Bondye se avè w. E si Bondye se avè m, avè w tou, li evidan ke kèlkeswa pwoblèm w ap pase, sa se yon bagay pi piti devan prezans Bondye. Men, majorite moun p ap vle. Yo p ap vle Bondye. Yo vle senpleman Bondye rezoud pwoblèm yo ap pase. Yo vle resevwa solisyon, yo vle rezoud pwoblèm yo ap pase. Men si yo rezoud tout pwoblèm yo ap pase jodi a, demen va rive lòt pwoblèm, pa vre? E si demen yo rezoud tout pwoblèm yo ap pase, apre demen yo va gen lòt pwoblèm. E sou pwoblèm ak pwoblèm, n ap mache sou lemonn, paske lemonn ap mache anba manti. Lemonn ap mache anba manti. E piske n ap mache sou yon lemonn k ap mache nan twonpe a, n ap soufri konsekans sou tout ilizyon, sou tout manti ki genyen sou lemonn. Se petèt sa Jezi te di. Jezi te di sou sa, mezanmi, li te di, n a konnen verite, lè sa a verite a va ban nou libète nou. Lè sa a, Lè ou vle rezoud, anvan ou rezoud pwoblèm ou pèsonèl, ou bezwen fè yon eksperyans ak Bondye, ak Jezi. Si ou fè yon eksperyans ak Jezi, ou va rezoud tout pwoblèm ou otomatikman. Sa se yon bagay gloriye, mezanmi. Mwen te rete tris, respekte sitiyasyon fanm sa a. E mwen te panse ke egziste anpil moun k ap mache nan menm jan avè l. E moun sa yo p ap rezoud pwoblèm yo ap pase, ni yo va fè yon eksperyans ak Jezi. E mwen te poze yon keksyon pou Bondye: Bondye mwen, kisa mwen bezwen fè? Kisa mwen bezwen anseye yo? Kisa mwen bezwen fè pou moun sa yo vin pou reveye espirityèlman? Gade byen, prete atansyon. Nan moman sa a, pawòl Bondye di konsa nan liv Ezayi, chapit 57 epi vèsè 15: Si mwen menm, se mwen menm Bondye ki anwo nèt nan syèl la, Bondye ki la pou tout tan, Bondye ki apa nèt la. Men sa mwen di, mwen rete yon kote ki anwo nèt. Yon kote ki apa pou mwen nèt, men mwen kanpe la avèk moun ki soumèt yo devan m, avèk moun ki gen lapenn tout bon pou sa yo fè ki mal. Sa vle di Bondye rete nan kote ki anwo nèt. Men an menm tan, Bondye bò kote moun k ap mache nan tristès, moun k ap mache ap mache mal. Poukisa? Li menm te di, pou m ka remoute kouraj yo, pou m ba yo konfyans ankò. Konprann? Pou m ka, li te di, pou m ka remoute kouraj yo, pou m ba yo konfyans ankò. Sa vle di ke petèt w ap soufri nan moman sa a, nan kote w ye menm. Bondye se avè w, mezanmi. Lè sa a, yon moun va di m, Evèk Macedo, mwen p ap wè Bondye. Mwen p ap santi Bondye. Mwen p ap touche Bondye. Mwen menm tou. Èske w ap panse mwen wè Bondye? Èske w ap panse mwen santi Bondye? Èske w ap panse mwen touche Bondye? Non. Non. Si mwen vle, si mwen vle resevwa benefis Bondye, si mwen vle Bondye pote repons, kisa mwen bezwen fè? Mwen bezwen meprize tou sa ki je mwen fizik ap wè e tou sa ki kè mwen ap santi, mwen bezwen meprize tou sa ki fizikman, tou sa ki materyèl. E mwen bezwen konsantre, fikse atansyon mwen, lide mwen, sou tou sa ki ekri nan Bib la. Bondye te di, Bondye te di, mwen rete yon kote ki anwo nèt, yon kote ki apa pou mwen nèt. Men mwen kanpe la avèk moun ki soumèt yo devan m, avèk moun ki gen lapenn tout bon pou sa yo fè ki mal. Sa vle di ke Bondye avè w. Nou menm k ap mache nan lapenn, nan tristès, Bondye avè w. Pa gen pwoblèm si w ap santi l oswa si w p ap santi l, si w ap wè l oswa si w p ap wè l. Pa gen pwoblèm. Bagay pi konsekan se tou sa ki ekri. Jezi te fè fas a, te fè batay kont Satan. Sèlman atravè pawòl, sèlman atravè pawòl. Sèlman atravè pawòl. Jezi te itilize pawòl. E Jezi deja resevwa batèm Sentespri nan okazyon konsa. Men Jezi te itilize pawòl. Pawòl Bondye a. Pawòl ki ekri nan Bib la. Tout sa ki ekri deja detèmine, deja deklare. Pa gen pèsonn ki ka chanje l. Pèsonn pa ka chanje tout sa ki ekri. E lè Bondye pale, tout bagay ap rive. Lè sa a, mwen kwè sou pawòl Bondye. Mwen kwè sou pawòl Bondye. Mwen kwè, mwen kwè sou li. Mwen kwè vrèman. Mwen mete lavi mwen, m ap anseye, m ap anseye pawòl Bondye. E pawòl Bondye k ap soutni mwen nan moman difisil, nan moman traka, devan pwoblèm. Mwen di, mwen di, mwen di tèt mwen menm, li te di, li te di, mwen kwè. Kiyès ki Bondye mwen an? Apot Pòl pa t di, mwen santi ki Bondye mwen kwè. Non, li pa t di konsa. Li te di, mwen konnen. Paske ou va konnen nan tèt ou, se pa nan kè ou. Se pa atravè santiman. Lè sa a, se pou Sentespri vin pou louvri konpreyansyon nou. Kounye a la, mezanmi, e li vin pou konvenk ou, paske petèt ou ap pase moman difisil, petèt ou ap espere ou santi kèk bagay, petèt ou ap espere santi kèk bagay. Respekte prezans Bondye. Men Bondye avè w. Si w ap santi, si w p ap santi, si w p ap santi, pa gen pwoblèm, li menm te di. Li menm te di. Men mwen kanpe la avèk moun ki soumèt yo devan mwen, avèk moun ki gen lapenn tout bon pou sa yo fè ki mal, pou m ka remoute kouraj yo, pou m ba yo konfyans ankò. Nou menm k ap mache nan tristès. Men w ap soumèt tèt ou devan prezans li. Bondye kanpe avè w. Petèt w ap di m, i tout peche mwen te fè, Evèk Macedo. Wi, mwen konnen nou tout fè bagay erè. Konprann? Nou tout ap fè mechanste, malerezman. Nou fèb, nou tout fèb. Men, bagay ki gen valè pou Bondye, sa se kalite kwayans, kalite obeyisans devan prezans Bondye. Lè w ap mete nan pratik tout sa ki ekri nan Bib la, lè sa a w ap pèmèt Bondye fè w gras. Konprann? Lè w mete pawòl Bondye nan pratik, w ap pèmèt Bondye fè w gras. Lè sa a, ou genyen kalite konfyans ki Bondye te ba ou. Pawòl li garanti nou. Konprann, pawòl Bondye di ke lè n ap fè konfyans devan prezans Bondye, Bondye ap fè nou gras. Lè w ap mache konsa, Bondye va jistifye w. Mezanmi, mezanmi. Kenbe pwomès konsa, paske Bondye avè w. Bondye ap wè w. Bondye bò kote w. Konprann? Ou pa bezwen wè l fizikman, ou pa bezwen wè l, touche l fizikman. Paske Bondye se lespri. E lespri, nou p ap wè l. Nou p ap santi l. Lespri, se lespri. Se envizib. Se tankou lè. Ou p ap wè lè. Men san lè, ou p ap viv. Sa vle di ke Bondye se avè w. Reflechi sou tout bagay sa yo. Itilize entelijans ou. Itilize entelijans ou. Sèlman yon ti kras deja sifi. Ou va wè ke Bondye se gran anpil. Bondye se pi gwo, plis tout lòt pwoblèm w ap pase. Lè sa a, mete tout lafwa ou nan Bondye. Konprann, kwè sou pawòl Bondye a. E rete nan konfyans devan prezans Bondye. Èske w ap konprann poukisa anpil moun rete nan legliz, e menm si sa yo ap mache nan traka, yo ap mache nan tristès, yon lavi nan tripotaj? Poukisa? Paske yo potko fè yon eksperyans ak Bondye. Si yo ta konnen Jezi, lavi yo deja chanje. Men yo potko konnen l. Yo gen sèlman enfòmasyon sou Bondye, men yo potko fè yon eksperyans ak Bondye. Lè sa a, olye w ap chache solisyon, solisyon pwoblèm w ap pase, nan premye plas, chache Sentespri, pèmèt Sentespri posede w. Konprann, pèmèt Sentespri posede tèt ou. E Sentespri va fè ou genyen yon lavi diferan, yon lavi an kantite. Menm devan tout pwoblèm ou va pase, ou va kanpe devan tout sitiyasyon kontrè, Bondye va fè ou gen laviktwa. Konprann, mwen menm gen pwoblèm. Mwen menm ak Stè, nou gen pwoblèm. Men, mwen p ap rete la pou pale sou pwoblèm mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen valè. Mwen konte w pwoblèm m ap pase. Lè sa a, mwen rete nan lafwa, mwen rete nan lafwa, menm devan moman traka, paske mwen gen konfyans ki Bondye avè m. E Bondye va ban mwen laviktwa. Bondye ap ban mwen laviktwa. E lè laviktwa rive, n ap genyen yon plezi ekstraòdinè. Paske nou kwè sou tou sa ki ekri nan Bib la. E Bondye se fidèl. Bondye se fidèl. Menm ki nou fèb, Bondye ap kontinye fidèl. Lè sa a, mezanmi, olye w ap bay zòrèy tout pwoblèm w ap pase, bay zòrèy pou Bondye ki va pote rezilta sou lavi w, men va ranpli w ak prezans ou. Konprann, èske w ap sonje lè Jezi te di, Jezi te di, pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi w, chache viv jan Bondye vle l la anvan, lè sa a Bondye va ba nou tout lòt bagay sa yo tou. Konprann, chache Sentespri ak tout fòs ou, e tout lòt bagay ou va konkeri. Konprann, enkli tout pwoblèm w ap pase, ou va genyen rezilta sou yo. Konprann lè sa a, si w ale jodi a nan kèk legliz inivèsal, oswa nan denominasyon ou fè pati, nan toupatou ou ale, ale pou ou chache Bondye. Ou pa ka chache l pou ou rezoud pwoblèm w ap pase, men chache l pou ou resevwa l, pou ou fè yon eksperyans avè l. Ou bezwen ale, ou bezwen panse konsa, mwen ale nan kay Bondye pou mwen chache l. Ou bezwen ale chache l nan lespri konsa. E si ou deja fè konsa, si ou deja fè yon eksperyans ak Bondye, ou ap konprann tout sa m ap di nou. Konprann? E ou va fè lwanj pou Bondye. Ou va soumèt tèt ou devan prezans Bondye. Ou va delivre tèt ou sou lotèl Bondye. Ou va ofri Bondye tout lavi ou. Konprann, e ou va fè Bondye plezi. Bondye ap chache moun k ap adore l nan lespri ak verite. Nan lespri ak verite. Jodi a, Estè ak mwen, n ap kòmanse jèn nou. N ap dediye, n ap separe apa yon enè nan yon kote nou va panse sèlman sou tout sa ki pou Bondye. Si ou vle, separe yon ti moman oswa enè, ou va mete lavi ou apa e nou va medite sou pawòl Bondye, nou va chache l, nou va fè lwanj pou li. Konprann? N ap ofri l tout lavi nou espirityèl. Konprann? Bondye se lespri. Fè sa. Rezoud pwoblèm ou konsa. Chache Bondye pou ou konnen l premyèman. Paske apre ou fè yon eksperyans ak Bondye, Bondye va ba ou solisyon sou tout pwoblèm w ap pase. Bondye va fè ou kenbe fèm jiska lafen. Konprann? Dakò? Se pou Bondye beni nou tout nan non de Jezi. Amèn..